Gras e pè Bondye bay la avèk nou tout frè mwen yo, avèk sè mwen yo. Mwen salye nou. Aprè midi a, se Evanjelis Vinon Maximac pou ledikasyon, edikasyon familyal, pou emisyon edikasyon familyal. Mwen santi m kontan e rejwi pou m twouve w, pou m twouve m lakay ou aprè midi an. E toujou pou menm tèm nan, toujou pou menm objektif la, fòme, ebyen, e pitit Bondye yo, fòme w pou w kapab byen prezante nan sosyete a. Mwen panse n ap fè yon bèl travay anndan kominote ayisyèn nan, nan Chili. Paske nan Chili, dans le monde entier, paske nou konekte. Mwen santi m kontan e rejwi pou m la ansanm avèk ou e m ap swete w byenveni nan emisyon Edikasyon Familyal. Pou mwen, se yon gras, se yon favè e ke onè, ke yon onè ke Bondye fè nou, nou pa t merite. Nou envite w a pataje videyo an pou yon frè w, pou yon sè w, pou yon zanmi w kapab viv emisyon sa. E m panse n ap pase yon, e n ap pase nan yon kriz la, e lè n ap gade atravè lemond, e nou wè e pa gen respè. Sa k rele respè a, sa ta vle soti nan ka, sa soti nan kan, nan kan e pa nou an. Sa k rele, ebyen, e levasyon an, sa k rele e viv ansanm nan, e sa k rele e edikasyon an, nou wè sa ta vle e ebyen soti nan kan pa nou. Ebyen nou menm, antanke yon evanjelis ke Dye leve e nan dènye tan an pou anonse w e la bòn nouvèl, e pou fòme w o pwen vi espirityèl, o pwen vi sosyal, e eksetera. E nou kontan anpil pou nou avè w, e nou gentan swete w byenveni e nan emisyon Edikasyon Familyal. Pandan w ap pataje videyo a, w ap konpakte videyo a pou lòt moun kapab viv li kounye a la menm, ann tann yon ti mizik pou nou avanse. Bondye beni w. Pataje videyo a, pataje li. Na wale. Kote nou, kote nou, kote nou, fè m santi nou la avè m. Si gen kesyon, sijesyon, n ap pran. Tout kesyon, sijesyon yo, n ap pran yo. E m panse jodi a n ap mete fen avèk emisyon, pa avèk emisyon, avèk tèm ke nou t ap debat la ki se. M panse jodi a n ap mete tèm avèk e avèk sijè nou te gen ansanm avè w la ki se e konsekans seksyalite avan le maryaj. M panse n ap mete yon fren, n ap mete yon tèm ladan l pou n ka avanse avèk yon lòt tèm apati samdi. Ebyen, emisyon vire! Emisyon Ledikasyon Fanmi la sanble vire, m poko konnen. Li pwobab pou nou fè l samdi dimanch. Li pwobab pou nou fè l samdi dimanch. N ap gade, m santi dimanch, samdi ak dimanch lan, e on ti jan rete m pi byen. E paske, e m panse n ap travay la pou nou konekte ansanm avè w, pou nou toujou respekte orè a. Men jiska mentnan l varye. Men pasyans. E pasyans. E gen moun wi ki salye nou la, Bondye beni w. E nou tout moun ki Chili m yo. Trè byen sèvitè. Mwen salye w li, mwen salye w frè. E Kesno, frè Kesno nou salye w lòm de Dye. E ki gentan fè, e ki te kite kòmantè l epi nou e salye tout moun Chili l yo. E nou salye w tou, e nou salye tout moun k ap koute nou Brezil, k ap koute nou Ajantin, k ap koute nou Ozetazini, k ap koute nou Ayiti, k ap koute nou Sendomeng, e chak moun fanatik e ami emisyon Edikasyon Familyal, nou salye nou tout. Nou kontan anpil wi pou nou la avè w e aprè midi an. N ap prale rapid pandan n ap bwè yon ti ji. Amèn. N ap fè sa lòm de Dye. N ap fè sa. E n ap salye apot la. Pastè Marc Henry. Pou mwen, m panse k ap avè m wi nan emisyon Ledikasyon Familyal. M ap salye l pou lòm de Dye. Dieu te bendiga, Bondye avè w. Mentnan, n ap prale rapid kòm mwen te di w nou p ap tèlman ban mwen si volim nan pa twò wo. Trè byen. Trè byen. Ja. E mentnan n ap prale ansanm avè w, pa bliye e pa bliye nou te gen yon tèm e nou t ap debat pandan plizyè e jou e nou te ap prale sur e konsekans seksyalite avan le maryaj. E m panse nou te pale anpil sou tèm sa, yon moun ki ta renmen viv e konsekans sa yo, ou kapab retande videyo, ale sou e YouTube, w ap tcheke Maxi Mike Vilnord, w ap abòne avè m, epi tou e w ap viv videyo yo. E se paske nou p ap fè bak ankò. Yon moun ki ta, si w pa ta vle ale sou YouTube, ou kapab ale sou Facebook, w ap mete emisyon edikasyon familyal. E tout videyo ap moute. E moute sou paj Facebook nou, Maxi Mike Vilnord, w ap jwenn tout videyo. Mentnan n ap prale rapid. Nou te ap pale ansanm avè w ke e konsekans seksyalite avan le maryaj. Pa bliye nou te gen yon lwa nou te pale avè w ki se lwa de la repèkisyon. La lwa de la repèkisyon daprè, e sa se yon lwa daprè, e sa se yon lwa teyolojik wi, yo envante, ki se la lwa de la repèkisyon. Ebyen ki sa l siyifi? Ebyen ou gen yon ti boul mato, yon ti boul eponj, ou tire l pim nan miray la, epi retounen vin jwenn ou. Sètadi ke sa w fè, li gen chans pou pouswiv ou. Anprann nou p ap rete tèlman la, paske nou pa, se pa la n te ye. E n ap avanse. Nou te pale avè w e nou te wè, ebyen, plizyè, ebyen, konsekans, ebyen, ou kapab pran lòske ou pratike sèks avan le maryaj. Premye konsekans nou te wè, nou te wè konsekans fizik. Nou te pale anpil kòman kò ka detwi. E si w bezwen viv plis, ale nan videyo. Dezyèm konsekans nou te wè ansanm avèk ou, se Dezyèm konsekans nou te wè ansanm avè w, nou te wè konsekans ekonomik. E twazyèm konsekans nou pral wè avè w jodi a pou nou mete fen avèk sijè sa, ebyen se konsekans, ebyen espirityèl, konsekans espirityèl. Se dènye konsekans nou pral wè. Ebyen, e vi ke ou fè sèks avan le maryaj, ou pratike sèks avan le maryaj, ebyen ou sijè de, ebyen ou sijè de, e ou sijè de, ebyen sibi lè konsekans, ebyen sou vi ou. Konprann? E se yo nou te wè avè w, nou te wè fizik, e ekonomik, spiritual. Aprèmidi a nou pral wè ansanm avè w rapidman konsekans e konsekans espirityèl. Ann al wè nan konsekans espirityèl la kisa li ye. Gen jèn e gen jèn menm lè yo tonbe nan peche, konsyans yo bouche. Olye yo repanti, yo toujou ap fè eskiz. Se pa sèl mwen, lachè è fèb. Men byeneme, e gen jèn fi, gen jèn gason, lòske yo tonbe nan imoralite, yo tonbe nan chanalite, yo tonbe nan fònikasyon, yo tonbe nan adiltè, olye yo pran konsyans de eta yo, pou yo di ke, wi, j'ai péché, j'ai péché. Men jan salmis lan li menm li te pran konsyans, lòske l te fin tonbe avèk Batcheba, li te voye Ouri e mouri nan lagè, lòske pwofèt Natan te vin kote l, li te pran konsyans, li te di, j'ai péché. Nan Sòm 51, li te pran konsyans ke l peche. Men, nou wè anpil moun k ap tande nou la, yo pa gen espri David sou yo, men yo gen espri Sayil sou yo. Sayil peche, olye pou l rekonèt peche l fè a pa bon, li di, wi, e mwen peche, men onore m. Donk, fò w konprann sa, wi. David peche, li di, j'ai péché contre toi et toi seul. Li di, Seyè, mwen peche, se kont ou menm menm mwen peche, pa kont lòt moun. Sa, Sayil tonbe, l peche, olye pou l di l peche kont Bondye, li di, wi, m peche, onore m. M ap di w yon bagay. Fò m di w yon bagay antanke yon jèn fi, jèn gason, mesye marye, ebyen, k ap tande m la, fanatik, ami Facebook mwen yo, ou pa ka peche pou m ap onore w. Ou menm pastè, evanjelis k ap tande m la, ou pa ka tonbe nan gagòt pou m onore w. Ou pa ka rantre men w nan ofrann lan pou m onore w. Ou pa ka rantre men w nan dim nan pou m onore w. Ou pa ka fè men zewo tounen nèf pou m onore w. Non, m p ap ka onore w, monchè. M ap di w yon bagay, m ap di w yon bagay. Levanjil la vin tou, levanjil la vin twouve l nan yon etap kounye a la, li vin twouve l nan yon etap fanatik la, ou konprann? Depi pastè a, ou ki, epi ou ka atire, ou ka dakò pou l fè nenpòt gagòt ki fè l plèzi. Depi evanjelis la, dyak la, enben maestro a, mizisyen an dakò pou l fè tout gagòt ki fè l plèzi, li kenbe w kòm yon zanmi. Men depi w ap denonse gagòt, denonse malpwoprete, chanalite, enben, l ap fè osen de legliz, enben li kenbe w kòm ènmi. W ap wè anndan legliz la, lòske mesaj la preche, li gen moun, lè se li k ap preche, ou tande amèn nan ra. Men gen yon moun tou ou pa tande amèn. Li gen moun depi se li k ap dirije, tout moun chante. Men gen moun depi se li k ap dirije, pa gen moun ki chante. Nou wè legliz twouve nan yon fasad fanatik. E m ap di w yon bagay aprèmidi an. Bondye pa vin chèche, enben fanatik. Enben, Bondye ap vin chèche inik moun ki fè lapè avè l, moun k ap mache avè l, moun ki t ap sèvi l ann espri e an verite. Salmis lan peche, li pran konsyans, li di, Wi, m peche kont ou menm, Seyè. Li ekri Sòm 51. Men Sayil li menm li peche, li di Samyèl, Wi, m peche, men onore m devan tout moun yo. Wi, paske m santi sa lèd pou m ay desann devan pèp la, pou m ay desann, pou m ay mande, enben, Bondye padon. M peche vre, onore m. Non! Non! Mizisyen, ou pa ka peche pou y ap onore w. Ban m di w yon bagay, ou menm k ap tande m la, m pa konnen, genlè mesaj la vle vire, tit la vle vire. Ou pa ka bay, ou pa ka gen 3 mennaj, 4 mennaj, epi pou w ap chante sou chè a, ou vle pastè a onore w, non! Ou pa ka fin bay jèn fi a gwòs, epi ou ta vle pou yo onore w, frè m. Ou pa ka pran sentsèn, pandan w ap pran sentsèn nan, ou nan pale moun mal, ou ògeye, ou vòlè, ou asasen, ou vle pou yo onore w, non! Ah, m ta renmen w konprann sa, mes bien-aimés, mes auditeurs, konprann, ami Facebook, ami YouTube mwen yo, lòske w peche, yo pa ka onore w. Lòske w peche, se anba pou w desann. Ou, lòske w peche, se pa leve pou y ap leve tèt ou, men se desann pou yo desann ou, petèt Bondye a fè w gras. Si w peche, Si w t fè sa, konprann, si w tonbe nan fònikasyon, tonbe nan adiltè, lè pastè a vin kote w, fò w gen konsyans pou w di, wi, pastè, mwen peche. Epi desann. Pa bliye mo dòd la, prensip la, tout moun ki desann, Bondye ap leve yo. E tout moun ki leve tèt yo, Bondye ap desann yo. Konsyans. Gen anpil jèn gason ki tonbe, gen anpil jèn fi ki tonbe, olye yo pran konsyans. Men, yo vin avèk dè eskiz. Ki eskiz yo vin ansanm avè l? Yo di, wi, se pa mwen menm sèl ki tonbe, pastè a tonbe, predikatè a tonbe, evanjelis la tonbe, enben pitit pastè a tonbe. Wi, yo tonbe, vre! Men ou menm, ou ta dwe pran yon konsyans pou di, wi, je peche, wi, Seyè, mwen peche kont ou menm menm. Lè pastè a rele w, lè evanjelis la rele w, lè dyèk la rele w, yo di w, sè entèl, frè entèl, ou nan tèl bagay, ou nan tèl bagay, ou nan tèl bagay, ou nan tèl bagay. Olye w pran konsyans, oh non e pa vre, se vle ou pa vle banm legliz la, m ap kite legliz la, e bagay. Non, non, se pou di pastè a wi, mwen peche. E lòske w di w peche, Bondye tou prè pou leve w an dinite. Lòske wa pwofèt Natan an prezante lakay Sayil, e prezante lakay, enben David, enben David pran konsyans, li di, wi, je peche, wi, m peche kont Bondye, m peche. Konbyen moun ki avè m nan emisyon edikasyon familyal ki gen konsyans lòske yo fè yon bagay ki pa bon, yo di, wi, m rekonèt ke m fè sa m fè a pa bon. Konsyans nan pa yon bagay ki fasil. Li gen moun nan, menm si w kouvè tèt li, li pa janm ba w verite a. Yo pito kriye pito. Mwen m ap di w sa nan emisyon. Mwen m pa kwè nan kriye pèsonn moun non. Kèkfwa moun ou wè, lè w wè skandal la pete, lè w wè bagay la fin pase, moun ou wè ki kriye a, se li ki, se li ki vik, se li ki otè bagay la wi. Ou wè moun nan vin kriye, ti dlo nan je, ap fè grimas. Moun ou wè kriye a, souvan fwa se li ki fè bagay la. Kriye w pa ka jistifye w. Non. Dayè, mwen menm tèlman pa kwè nan kriye, moun pa kwè nan kriye, w ap wè, w ap wè, w ap wè Dalila pou l te kapab fè Samson tonbe. Pou Samson te kapab tonbe avèk Dalila, pou l te bay sekrè a, li te oblije kriye. Kriye ma, kriye madigra, kriye makiye. Enhen, jenn gason an rale yon plim, yon plim nan tou nen li, epi l kriye pou ou menm li renmen w vre. Ki renmen? Jenn gason rale yon plim nan tou nen li, li kriye, ah, li renmen m, li renmen m. Ki renmen l renmen w? Se pa bezwen bezwen konnen w. Se pa ba lakay li bezwen rive. Kou l fin tonbe ansanm avè w, kou l fin fin avè w, kou l fin pran vijinite w, ebyen li gentan lage w lontan. Paske li menm se yon paswa li ye. An, kwè nan kriye mennaj ou an de. Mennaj ou an k ap kriye an. Mennaj ou a wè k ap kriye a, kwè nan kriye l. Ou tande sa evanjelis Philon Maximal di w se swa, kwè, pa nan kwè nan kriye pèsòn. Pa kwè nan kriye moun. Paske le pli souvan nèg yo, yo itilize kriye a menm. Yo itilize kriye a menm pou yo detwi w. Yo itilize kriye a menm pou yo kapab sedwi w. N ap ale wi. Mete la, m santi yon chalè a moute, m santi. Gen jèn, menm lè yo tonbe nan peche, konsyans yo bouche. Gen jèn, menm lè yo tonbe nan peche, konsyans yo bouche. M pa konn konbyen jèn k ap tande m la aprèmidi a, konsyans yo bouche. Olye yo repanti, olye yo repanti, yo toujou ap fè eskiz. Olye yo repanti, yo pito ap fè eskiz. Kisa? Se pa sèl mwen. Lachè fèb. Men, an nou wè non. Men, yo bliye ke Lespri Bondye mete nan kè yo a byen dispoze pou l bay lavi. Pandan w ap plede di lachè fèb, se lòm ou ye, se pa ou menm sèl, sa te ka rive nenpòt moun, pa bliye Lespri Bondye ki Bondye mete anndan w lan, li byen dispoze pou l ba w lavi. An nou yon vèsè non. Jan 6 vèsè 63. Nan Jan 6 vèsè 63 li di, Se lespri ki vivifi, lachè ne sè de ryen. Les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. Lachè pa vo anyen, se lespri ki bay lavi. Pawòl mwen di yo, se lavi ak espwa yo ye. Lachè pa vo anyen, se lespri a ki bay lavi. M pa konn si w la avè m, m pa konn si w la avè m nan emisyon an. Sa di pandan w ap plede di lachè fèb, men lespri w byen dispoze pou ba w lavi. Paske nan Matye chapit 26 vèsè 41, li esplike w sa. Nan Jan chapit 6 vèsè 63, li esplike w sa. Ann ale rapid. Men, lè konsyans ou eklere w, l ap ba ou yon chagren espirityèl e ou pral wont devan Bondye. Lapè Bondye avè w. Lòske w pran konsyans de eta w, ou repanti de eta w, konsyans ou vin eklere kounye a la menm, ou pral vin wont devan Bondye. Ou te fè tèl bagay, ou te fè tèl bagay. Gen moun ki sanwont. Yo pa gen wont. Yo fè bagay la chak jou. Yo pa janm gen wont pou yo wè sa yo fè a, yo pa t dwe fè l. Gen anpil kretyen sanwont. Gen moun k ap di evanjelis la ap joure wi. Non, e pa joure n ap joure. Gen yon grenn sè m vle pale avè l. Gen yon frè m vle pale avè l espesifikman. Gen anpil kretyen ki sanwont. Men m di w sa ke, enben, lòske ou dakò pou pran konsyans, e si w vin eklere, ou pral vin wont devan Bondye, ou te fè tèl reyaksyon. Pa egzanp, nou gen Èv avèk Adan. On ti minit. N ap ale rapid. Sa di ke nou wè Dye te mete Adan avèk Èv dan le jaden Eden. Li te di mesye dam yo, yo dwa manje tout pye bwa ki nan jaden an. Men kanta pye bwa ki fè moun konnen byen avèk mal la, depi yo manje, y ap mouri. Nou wè Labib di nou ke, ebyen nou wè ke sèpan, bèt ki te pli rize nan jaden an, rive al manje nan pye bwa, rive al sedwi, eskize, rive al sedwi Èv pou fè manje nan pye bwa defandi an. Sèpan apwoche devan Èv, li di Èv konsa, Èske reyèlman vre Bondye te di, depi nou manje nan pye bwa k fè moun konnen byen ak mal la, n ap mouri? Èv reponn di, Wi, Bondye di nou ka manje nan tout pye bwa k nan jaden an, men kanta pye bwa k fè moun konnen byen ak mal la, depi nou manje, n ap mouri. Satan reponn li, Waw! Li di, Non! Nou p ap mouri kras. Paske, sa fè Bondye di nou pa manje, li pa ta vle je nou ouvè pou nou gen menm konesans avè l. Depi nou manje, nou p ap mouri kras, okontrè, n ap gen menm konesans ak Bondye. Èv dakò pou l pran kontak avèk sèpan an. Konprann? Èv dakò pou l pran kontak avèk sèpan an. E m ap di w sa, antanke madanm marye, konprann? Lòske w jwenn ou gen yon jèn gason ki sou wout ou, ki vin kotize w, ou gen mari w deja, pandan ou gentan gen mari w deja, ou wè jèn gason ap pale avè w, ou bay nimewo WhatsApp ou, ou bay nimewo telefòn ou, kisa w di l fè la? Ou di l kontinye pa pale. E m ap di w, menm si w te fò jan w fò, menm si w te espirityèl jan w espirityèl, e depi w bay Satan vit sou ou, y ap anvayi w. Èv pa t dwe kontinye, Èv pa t dwe fè konvèsasyon avèk dyab la. Ou konn kisa k fè Èv tonbe? Èv tonbe paske li pa t dwe dakò pou l t ap konvèse avèk dyab la. Depi w dakò pou w ap konvèse avèk jèn gason an pandan w marye deja, w ap tonbe. Depi w dakò pou w ap konvèse avèk jèn fi a pandan w marye deja, w ap tonbe. Depi w dakò pou w ap konvèse ansanm avèk lemonn lan, enben, pandan, enben, pandan se kretyen w ye, w ap tonbe. Solisyon an, meyè solisyon pou w pa tonbe anba grif dyab la, fò w pa pran kontak. Depi w pran kontak, w ale. Depi w dakò dyalòg, w ale. Depi w dakò konvèsasyon, w ale, papa. Nou wè Èv te dakò pou l ap fè, enben, yon konvèsasyon, pou l ap fè yon, enben, yon dyalòg avèk sèpan. Nan dyalòg la, nou wè sèpan an pran lespri Èv. Gen anpil jèn fi k tonbe, yo pa t ap tonbe non. Se nan dyalòg wi jèn gason pran yo. Se nan sinema wi jèn gason pran yo. Se, amèn, se nan foutbòl wi jèn gason pran yo. Se nan disko jèn gason pran yo. Gen anpil madanm marye k ap pale, k ap tande m la, ki tonbe. Yo pa t ap tonbe non. Se nan dyalòg wi. Se nan travay la wi. Se nan manje a wi. Yo tonbe, amèn. Ah, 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 ah. Alright. Sèpan li menm, Èv pa t dwe dakò pou l ap fè dyalòg ak sèpan. Èv pa t dwe dakò pou l ap, amèn, pou y ap kominike avèk sèpan. Ou menm antanke jèn gason k ap tande m la, jèn fi k ap tande m la, depi w pran kontak ak nèg sa, w ap tonbe. Depi w pran kontak avèk jèn fi sa, w ap tonbe kanmèm. Ah, ah, bagay la bèl la wi. Men non, men non, m ta ou konprann sa avèk evanjil la Maximin ce soir. Ebyen, gen bagay, depi w pran kontak, w ap tonbe. Ou fiyanse, ou renmen, m pa konn sa w fè a. W ale nan otèl avèk mennaj ou. Menm si w te fò tankou w fò, w ap tonbe. W ale nan sinema avèk mennaj ou. Ebyen, menm si w ta fò jan pou w fò, sa depan kote n ye a, w ap tonbe kanmenm. Ou vin wè mennaj ou, ou se yon jèn gason k ap chache la présence de Dieu, ou se yon jèn gason k ap chache la face de Dieu, ou se yon jèn gason ki renmen Bondye, ou pa ta renmen tonbe avant le mariage, kisa w dwe fè? W ale lakay jèn fi a, ou mete jèn fi a chita sou kuis ou. Oh oh. Lachè. Enben, ou pa gen san. Ou mete jèn fi a chita sou kuis ou. Ou rantre anndan chanm jèn fi a, ou chita, w ap bay blag, w ap bay blag jèn gason, bay blag fanm ak gason. Lè w tonbe w p ap konnen papa. Pataje videyo a pou de jèn fi, de jèn gason tande. Èske gen kesyon? Èske gen sijesyon? Paske m ap byen pase la. Mentnan, nou di Èv rive tonbe avèk sèpan, rive tonbe avèk dyab la, se paske l te dakò pou l te an kominikasyon, li te dakò pou l te pran, pou l te fè dyalòg ak sèpan, li te dakò pou l te kapab, ebyen, konvèse avèk sèpan. Ou menm antanke madanm marye, antanke jèn fi, jèn gason ki vle kenbe dinite l, jèn gason di, li renmen w, mesye m marye deja, mesye m gen fiyanse m deja, e depi lè w fin di l sa, ou pa nan pran kontak, depi lè w fin di sa, ou pa nan dyalòg avè l, depi lè w fin di sa, ou pa nan konvèse avè l, depi w nan konvèse, depi w nan dyalòg, depi w nan pataje ni telefòn, w ap pataje non, enben w gentan tonbe deja. N ap ale. Enben nou wè, e nou wè Èv, mè byeneme, e nou wè Èv li menm, enben li te oblije tonbe, lòske li te vin tonbe, li te wont. E li tèlman wont, e nan Jenèz chapitre 3, nou wè Dye vin vizite yo nan jaden an. E pandan yo fin manje, yo otomatikman yo vin wè yo touteni. E lòske Bondye vin vizite yo nan jaden an, li kòmanse rele, Èv! Èv! Èv, kote w? Èv, pandan Èv annikman tande la vwa de Dye nan jaden an, li kouri al sere. Paske, lòske w nan peche, ou pa ka tande Bondye. Lòske w nan peche, ou pa ka, enben, amen. Lòske w nan Bondye, ou pa ka tande la vwa de Dye k ap pale avè w, frè mwen. Ou pa ka gen de, twa, kat mennaj anpi w ap fè revelasyon. Ou pa ka ògeye, ou pa ka chanèl. Konprann, ou pa ka jenès, ou pa ka vakabon. Enben, pou di w sa Bondye pale avè w, kot Bondye te pale avè w la? Sa vle ke, n ap pale ansanm avè w. Pandan Bondye ap rele Èv, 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 Adan, Adan, kote w? Li di, Mèt, nou tande vwa w, n al sere. Bondye di, sa k pase k fè n al sere? Sa k pase fè n al sere? Ebyen, mesye dam yo reponn di, wi, wi, n al sere paske nou wè nou touteni. E Bondye mande, kòman nou fè wè nou touteni? Li di, ebyen, sèpan an te sedwi m. M te pran kontak ak sèpan an, m t ap konvèse ak sèpan an, sèpan fè yon lavaj nan lespri m. Sèpan fè yon lavaj nan lespri m. Sèpan fè yon lavaj nan lespri Èv, li fè Èv manje nan pyebwa ke Bondye te di yo pa manje a. Gen jèn fi k ap tande m la, mennaj yo, yo pa t vle tonbe a mennaj la non. Mennaj la fè yon lavaj sèvo pou yo. Yo pa t vle, gen jèn gason k ap tande m la, li pa t vle tonbe avèk fi a non. Fi a fè yon lavaj sèvo pou li. E m vle di w aprèmidi a, ou menm k ap tande m, as repanti, pran konsyans, paske mennaj sa w gen an, k ap fè w tonbe nan labou a, ki gentan fin lave lespri w la, ki fè w bliye se yon predikatè, ki fè w bliye se yon pastè, evanjelis ou ye. Si w pa repanti, twonpèt la sone, ou pral nan lanfè. Se yon kesyon ki la, di. Ah! Wi, gen yon moun ki poze yon kesyon, li di, ou vle di m, si toutfwa ou gen yon mennaj, ou pa ta vle, ou pa dwe, ou pa ta sipoze bobo li? Non! Non, Joseph Macary, wi, non. Si w gen mennaj ou vle rete dans la consécration, ou dwe rete dans la sanctification, ou pa dwe bobo mennaj la. Depi w nan bobo mennaj la, frè mwen, enben ou kapab rive tout lòt kote yo. Non, ou dwe bay lamen. Si w vle bobo mennaj la, marye avè l. Levanjil sa rèd. M reponn wi. M reponn Joseph Macary. M reponn ou sèvitè, ou pa dwe bo. Ou pa dwe bo, tande. Konprann, ou pa dwe bo. Nan levanjil evanjil nou ap aksè ap preche a, li entèdi bo anndan fiyanse a, anndan mennaj yo, jan m ta vle la. Mwen k ap pale avè w la, enben m fè konbyen tan renmen a mennaj mwen, m pa bo l. M pa bo l. M konnen m vin konn gou bouch li lòske m marye avè l. Si w bezwen konn gou bouch mennaj ou an, marye avè l. Paske bo a se yon tip de lanmou ke li ye. Se kòmansman lanmou an li ye. Konprann? Si w kòmanse bo, ou pral manyen tete tou. Si w kòmanse manyen tete, ou pral manyen lonbrit tou. E pandansetan, w ap desann, w ap desann, ou rive kote w vle rive a. Yon jèn fi sanktifye, yon jèn gason sanktifye, li pa nan bo, mennaj la kanpe rèd. Konprann? Èske w la avè m? Mennaj la dwe kanpe rèd. Yon jèn fi k ap chache la face de Dieu, k ap chache la direksyon Bondye, ebyen li dwe di mennaj se renmen n renmen, enben ou dwe kanpe rèd, kanpe sèk. N ap gade rapid, enben nou wè Èv, enben Èv li menm, enben li te dakò pou Satan te fè yon lavaj sèvo pou li, enben li te oblije manje. Lòske li te fin manje, li te vin wont devan Bondye. Li tèlman vin wont devan Bondye, l al sere Bondye. Pa bliye nou gen yon tèm avè w ki se, ebyen li gen konsekans espirityèl. Konsekans espirityèl la pa lòt bagay, se separasyon avèk Bondye. Ou pa gen relasyon ak Bondye ankò, ou pa, ou te konn lapriyè ou pa ka lapriyè ankò, ou te konn chante ou pa ka chante ankò, ou te konn priye ou pa ka priye ankò, ou te konn fè dot dot aktivite pou Bondye ou pa kapab ankò paske ou dekonekte. Èv, Èv, Èv. Èv tande la vwa de Dye, li al sere, li wont, li wont. Paske lè w fin fè peche a, pandan m ap di w yon bagay, w ap tande sa byen ou menm oditè, oditris. Peche a, lè w fè sèks la avan maryaj la, lè w tonbe a mennaj la, li bon wi, li gou wi, men konsekans lan amè. Se foli ki fè lèzòm ap fè peche sou peche konsa. Tande byen wi, kisa k fè lèzòm ap fè peche sou peche konsa? Se foli ki fè lèzòm ap fè peche sou peche konsa. Daprè Women premye vèsè 24, peche peche enben peche seksyèl bay plizyè echèk. Yon ti poz. Èske w la avè m? M oblije te pran ti poz paske m ap, m santi m, m santi m gen yon levanjil haute tension sou mwen la. M santi m gen yon levanjil haute tension. Levanjil la tèlman sou haute tension sou mwen, m oblije tanzantan m ap rafrechi anndan m, mwen petèt li te ka diminye. Èske w la avè m? Èske w la avè m? Èske w la avè m? Mezanmi, n ap ale rapid. N ap ale rapid. Ebyen, nou wè ke, ebyen, Èv li menm li fin tonbe, ebyen, li wont Bondye. Ebyen, lòske w fin tonbe apre peche a, ebyen, lòske w vin Lespri vin eklere w, vin pran konsyans, w ap santi sa w te fè a, ou pa t dwe fè l, w ap santi w wont. W ap santi w wont, w ap santi w wont, w ap santi ou mal alèz. Nou di konsa ke peche seksyèl bay plizyè echèk. Premye echèk li bay, li fè ou sal kò a. Lapè Bondye avè w. Nou di w peche seksyèl la li bay plizyè echèk. Premye echèk li bay, li fè w sal kò a daprè 1 Korentyen 6 vèsè 18. Labib di nou ou mèt te fè tout kalite peche, men lòske w peche, enben seksyèlman palan, ou detwi kò w. Premye echèk ou jwenn lòske w peche, enben pa seksyalite, pa imoralite, pa fònikasyon, ou detwi pwòp kò w. E Labib di tout moun ki detwi kò a, Bondye ap detwi yo tou. Konprann premye echèk ou sibi, enben ou sal pwòp kò w. Konprann ou sal pwòp kò ou. Ann al wè dezyèm echèk la. Dezyèm echèk la, si legliz konn sa, konn koze a, li pral sanksyone w. Premye echèk ou pran, enben lòske ou fè sèks avan le maryaj, ou peche a, enben ou fè sèks avan le maryaj la san w pa marye, enben ou peche kont pwòp kò w. Dezyèm bagay, si legliz konn sa, legliz pral sanksyone w. Legliz pral pase w nan reyinyon dè manm. Li pral prezante w a legliz, pi di w ti Jak tonbe, ti Jan tonbe. Bagay ou pa t vle moun konnen an, enben tout moun pa oblije konnen l. A wè, sa se dezyèm echèk. Enben, lè sa w pral pran yon pinisyon. Se pa pou rejte w, men se pou w kapab, enben, pou w kapab wè gravte peche a, pou w ka repare l, daprè 1 Korentyen 5 vèsè 5. Si yon moun nan nou imoral, si yon moun nan nou tonbe nan sa k rele fònikasyon avan le maryaj, ou wè tonbe avèk yon jèn fi sanzavwa ou pa marye, kisa yo di nou? Yo di konsa, demon jèn fi a posede a, enben, li gen aksè pou posede. An nou, ban m fon ti trankilize m pou konprann sa. Talè, eskize, ban m wè, m santi mizik la yon ti jan ap ban m bouyay wi. Eskize, eskize. Ok, mèsi, mèsi, eskize, eskize. Ya, sa ye. Medam, n ap prale rapid, n ap prale rapid, nou te wè mizik la ta fè nou defo. N ap avanse vè lafen pou nou kapab fini avèk emisyon an. Sè di ke nou di konsa ke, Ok. Nou di konsa ke, sa nou t ap di, nou di konsa, lèske yon jèn fi ay kouche avèk yon jèn gason, ebyen, tout demon ki te posede kò jèn fi a, tout pral vin jwenn jèn gason an. Tout demon ki te posede jèn fi a, li pral jwenn jèn gason an. Sa vle di ke lòske, ebyen, kò yo pral jwenn ansanm, pral gen yon bagay ki rele, pral vin gen yon transfè de demon k fèt. Lòske w fè sèks la avan le maryaj, ebyen, gen yon transfè de demon ki fèt anvè mennaj la, anvè fiyanse a. Sa di lòske ou fè sèks la nan bon kondisyon, transfè demon an pa fèt. Men lòske ou fè l nan move kondisyon, gen yon transfè de demon ki fèt. Jèn fi w ay kouche ansanm avè l la, ou pral, tout demon ki posede l yo pral jwenn tout demon sa antanke jèn gason. Ou menm antanke jèn fi, tout demon jèn gason sa posede yo pral jwenn tout. Poukisa? Paske nou gentan fè yon sèl kò. Sanzavwa nou pa jwenn okenn benediksyon, sanzavwa nou pa jwenn okenn òdonans pou n te kapab rive nan aktivite sa. Men, n ap ale rapid, n ap ale rapid. Li vin rann ou pa ka priye. Lòske ou twouve w nan etap sa, ou vin pa ka lapriyè ankò. Konprann? Ou vin san fòs, ou vin pèdi tout gras ou. Men byeneme, m ta renmen w konprann sa, m ta renmen w tande konprann sa. Enben, twazyèm konsekans lan se konsekans espirityèl. Lòske ou tonbe nan seksyalite avan le maryaj, relasyon w vin koupe avèk Bondye. Mentnan, si gen kesyon, sijesyon, n ap pran pandan nou pral poze w kèlke kesyon pou laglwa de Dye. Èske gen kesyon? Si gen kesyon, sijesyon, n ap pran pandan nou pral poze w kèlke kesyon. N ap tann ou. Ja, kòm li pa gen kesyon, n ap poze w kèlke kesyon. Kòm li pa gen kesyon, n ap poze w kèlke kesyon nan emisyon pou nou kapab avanse, pou nou mete fen, paske m santi m kenbe w anpil la. Ebyen, n ap mete fen nan emisyon an pou laglwa de Dye. M oblije kanpe mizik la paske m santi mizik la prete ken, ken, ken nan dèyè m. Ya. Mentnan, m oblije fon. Ya. Nou oblije kanpe mizik la. E pandansetan, w ap pran sa. M panse nou rive nan faz kesyon. Nou pa tèlman vle mizik la ankò, non. Nou nan faz kesyon la. Ann ale, nou pral poze w kèlke ti kesyon e pou n ale epi nou mete fen nan emisyon e apremidi an. Premye kesyon an, ann ale. Ki danje ki gen lè de jèn ap fè sèks san yonn pa konn sante lòt? Nou te wè sa nan emisyon pase. Ki danje ki gen lè de jèn ap fè sèks san yonn pa konn sante lòt? Danje ki genyen, e gen anpil danje nan sa. Ki premye danje nou kapab jwenn? Li kapab atrap maladi. Anpil maladi moun pran nan fè sèks. E pa egzanp, nou te wè maladi sida, sifilis, ebloraji, eksetera. Nou wè tout maladi sa yo. Ebyen, moun nan kapab pran nan fè sèks. Ebyen, tout sa yo se son de danje ki, ebyen, ou kapab pran e ou kapab frape w pandan se tan w al fè sèks ansanm avèk yon jèn gason, avèk yon jèn fi, san w pa konn eta l. An ou di ou mete kapòt, ou mete prezèvatif an, se vre, men kèk fwa li konn pete. Sa pa mouvman kretyen non, sa se mouvman e aktivite dyab la. Mentnan, olye sa, e si w bezwen yon moun pou viv avè l, enben chèche moun nan pou viv avè l, marye epitou w ap kwè de patenè w, patenè w ap kwè de ou menm. Men, mete lòt bagay yo, kapab gen, enben, prezèvatif la, kapòt la, jan nou di la, kapab pete, enben ou enfekte pa plizyè tip de maladi moun kapab pran nan fè sèks. Dezyèm kesyon, kisa nou rele gwosès prematire? Kisa nou rele gwosès prematire? Gwosès prematire a se lòske ou ansent avan lè ou. Gwosès prematire a se lòske ou ansent avan lè ou pa tann lè ou rive. Twazyèm kesyon, èske pwoblèm ekonomik kapab anjandre enfidelite anndan yon maryaj? Wi. E pwoblèm enfidelite a, e yon pwoblèm ekonomik kapab anjandre pwoblèm enfidelite. Ebyen, m kapab di w, w ap di madanm nan cheri, cheri, cheri tout tan, men ou pa janm ka ba l yon goud. Ou pa janm ba l manje, l ap mouri grangou, ebyen lè w pa kwè l wè yon lòt nèg ki ofri l yon 2 gouden, yon 3 gouden, l ale wi. E pwoblèm ekonomik la kapab anjandre enfidelite anndan maryaj la. Katriyèm kesyon, site kèlke echèk peche seksyèl la pote. Site kèlke echèk peche seksyèl la pote. Ebyen nou wè, nou te wè wi, premye echèk li pote, ebyen ou sal pwòp kò w. Dezyèm echèk, ebyen si legliz konn sa, yo pral ba w sanksyon. Ebyen sa ou pral avili nan mitan tout legliz. Senkyèm kesyon pou nou fini, kòman yon gaf, kòman nou kapab evite, epi kòman nou kapab evite pou nou pa tonbe nan relasyon seksyèl avan le maryaj? Ebyen pou nou evite pou nou pa tonbe nan seksyalite. Pou nou evite pou nou pa tonbe nan seksyalite avan le maryaj, ebyen, eskize, pou nou evite nou pa tonbe nan seksyalite avan le maryaj, kisa nou bezwen fè antanke jèn fi, antanke jèn gason k ap chache prezans Bondye, k ap chache lagras? Yon moun wi k ap nou konsa. Men k ap di m konsa la. Ja, sa di pou evite tout sa yo, antanke yon jèn fi, antanke yon jèn gason, enben pou evite ou pa tonbe nan seksyalite avan le maryaj, enben kisa w bezwen fè? Ou bezwen priye, mande Bondye fòs, mande Bondye kouraj, konprann, epi tou elwanye lye sekrè, enben ou kapab gen ansanm a mennaj ou, evite ale nenpòt kote a mennaj ou, evite fè vye kèlke jwèt avè mennaj ou, evite manyen kèlke kote sansib a mennaj ou. Pi gwo bagay la se lapriyè, li labib, mande Bondye fòs, konnen yon kretyen pa ka fè sèks sanzavwa li pa marye. Mentnan si gen kesyon, si gen sijesyon, n ap pran pandansetan nou pral fini ak emisyon an. Amèn. E n ap wè si gen kèlke kesyon. E trè byen e frè Riché, frè Riché si m pa twonpe, se pa sè Riché, li di m anpil bèl koze wi, gen anpil bèl koze wi nan emisyon edikasyon familyal. Si w gen yon kesyon, sijesyon, n ap ba w 2, n ap ba w yon minit pou poze l. Si w pa poze li, ebyen rapidman nou pral lapriyè pou nou kapab voye w ale. Epi nou na wè samdi pwochen, ebyen si Bondye vle, avèk dimanch. E pataje videyo yo, m ap tann kesyon wi, pataje videyo yo, ebyen abòne avèk chanèl YouTube nou ki se Maxima Vilnord, ebyen abòne nan paj nou ki se emisyon edikasyon familyal, pataje videyo pou anpil moun tande yo, pou anpil moun wè yo, viv yo, afin ke pou nou kapab avanse vè lavan. Si w renmen emisyon an, pataje l. Si w renmen bagay m sot ap di yo, pataje l. Si w pa renmen l tou, pa pataje l. E m kwè tout sa m t ap di yo, yo gen vi e yo soti anwo. Mwen kontan pou m te la avè w nan emisyon edikasyon familyal. Au revoir, à la prochaine. Nou va wè, enben si Bondye vle, samdi osinon, samdi si Dye vle, e dimanch si Dye vle. Toujou menm lè a 8 è, 8 è edmi, nou toujou la avè w. Au revoir, bye bye, que Dieu vous bénisse. An nou lapriyè pou nou kapab mete fen nan emisyon. Dieu d'amour, Dieu de grâce, nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, pou amou, fidelite w. Mèsi paske w te avèk nou nan emisyon edikasyon familyal. Nou t ap di anpil bagay. Si w wè nou te di yon bagay ki pa t fè w plezi, ou va padone nou. E tout sa nou te di w wè ki bon pou pitit ou yo kapab, ebyen, viv byen, viv yon jan ki, ebyen, serye, viv yon jan ki pur, yon jan ki agreyab, nòmal pou, ebyen, yo kapab, ebyen, rete nan, ebyen, konsekrasyon avè w, ede yo a konprann pawòl sa yo, ede yo a mete an aplikasyon. Pa kite yo, ebyen, repouse pawòl sa yo, men, ebyen, ede yo pou yo tande e mete an aplikasyon. Fè gras, padone nou, o non de Jezi nou priye w. Amèn. Bye bye, nou va wè samdi osinon dimanch. Bondye beni w.